fè nou mal wi. Antouka mwen menm, mwen pa wè sa m fè m pati la, m pap pati mwen menm. Dayè m pa ka pati m pa chen. M pa ka pati, m pa chen. Mwen m ap ret lakay mwen pou m travay paske vye kamyonèt mwen la, fò m vire lari a. M pa pral pran imilyasyon nan men vye nasyon blan bagay sa yo. Lakay mwen pou m rete mwen. M pa fè on pa. On pa nago, on pa kita m pa fè mwen. La pou m rete. Hey! Tout 1000 moun sa yo, yo fin avè nou wi. Yo fin avè nou. Oh, Bòs Bourak. Oh, sa gen la, sa gen? Kòman nèg ye la? Ou genlè pa sòti nan lari menm. Monchè, m pa sòti non, jodi a m pa santi m byen menm. Sa k pase, sa k pase menm? Kon poze m la, m ap gade mwen. Monchè, se gade m ap gade m wè sa k gen sou entènèt la la. Sa k gen la menm? Wa, sa l ye la? Hey! On bagay Joe Biden lage la, m tande gen chak mwa pou bay 30 mil moun. An, dat bagay sa lage kounye wè sa. Bon mwen men ale m pwale. Pa konnen m ap travay. Ti paspò m gentan fèt, viza m gentan bat, tout bagay mwen regle nèt. Ale m pwale. Ki kote w pwale? Etazini m ap rete. Peyi a pa ofri w anyen, sa w pral vin fè nan peyi sa? Hein, pa gen manje, pa gen anyen. Nou menm jèn gason, jèn fi, sa n genyen lakay? Bèl bagay lòt bò a baz. M pral mennen w lòt vi lòt bò a. Ban m di w bagay, Son King. Pa gen lòt kote w ka alèz non ke lakay ou non, ke Ayiti. A papa, ou menm ou mèt degaje w, si w ap rete, rete. Mwen menm, m bat m ap fè zèl mwen m ale mwen. Pou al lòt bò a, ou pral peye bil. Tout bil yo pral peye. Menm bil anba bwa w yo pral peye kounya la. Ret lakay ou. A, m pa gen pwoblèm pou, m pa gen pwoblèm pou konsèy sa w ban mwen an non, men m ale, ale m prale frè m. Antouka papa, mwen m pap pati frè m. Mwen m ap la fò m travay. Epi lè m rive lòt bò a, m a rele w tande frè m. Pa gen pwoblèm. Dakò frè m. Tèt moun yo cho nèt nan bagay pati sa. Kounye a gen yo fè pil anbasad, pil nan DGI la, gade, se e kanaval ki genyen devan sa bagay sa yo la. Mwen menm m pap fè yon pa, la pou m rete. Mo, sa k gen la menn? Poze wi frè. Ah, m pa tande w menn, menn. Poze menn. Ah, m pa tande w bagay menn. Ou fin fè jènjan nèt. Ah, ou fè jènjan menn. Konsa mesye. Ah, ou konnen nèg ap grandi menn. Eh, avoye m kite misye k ap pise nan kabann menn. Ah, konn bagay yo konsa wi frè. Misye gentan grandi papa. Mo menn, ou pa tande menn. Yo lage m ap lage m Sendomeng menn. Sendomeng menn. Ah man, pa gen anyen Ayiti menn. Ah, pase twòp mizè menn. Nou fè paspò nou menn, nou pou ale. Eta menn, nou pile pitimi, chanje kabrit tout bagay menn. Bon bagay yo wi menn, andeyò pa pwodui anyen menn. Ann al jwenn Joe Biden pito menn. Biden? Wi menn. Hey, jan m gen anglè sou mwen. Etazini ouvè menn pou tout Ayisyen ale menn. Serye sa w di a frè? Ah, men m ale m prale, ba tout bagay mwen gentan regle la nèt baz. Vole m ap vole baz. Ou gentan gen paspò tout bagay? Tout bagay mwen nèt gentan regle menn. Poutan m poko gen anyen non frè a. Ebyen menn, aranje w la menn epi pou n wè sa n ka fè menn, si n ap ka tou al ansanm menn. Gèt, gèt, gèt. Èske w gen moun ki aplike pou ou pa ka. Tout bagay mwen oke nèt. Rele y ap rele m al nan ayewopò a. Ah, fò ta prete m yon ti kòb menn, paske kòb mwen p ap sifi menn. Pa gen pwoblèm menn. Enben konbyen w gen la? M pa ka jennen pou ou non menn. Nenpòt sa w bezwen w ap jwenn li baz. Enben n ap lage menn. Pa gen pwoblèm non baz. Enben, kontan wè w menn, m ap call ou epi. Yes. Bagay yo pat bon nan menm la mesye. Hey! Epi m gen ti anglè m sou mwen m pral byen pase monchè. Sa e pa Tibo, Tibo! Oh, bouwa, sa k pase? Oh, ah, monchè, bon wè m la, w vire tèt ou, Dat m pa wè w, bouwa. Si m te wè w m pa t ap fè sa, monchè. Ah, e sa m ap di menn, Tibo, menn. Sa k pase la menm? Poze, tèlman prese la, se demen m ta pral la, papa. Se demen ou prale? M kwaze yon patnè m la ki di m ann al Etazini pito, papa. Yo! Etazini l ye, Biden li ye, frè. M pa ka rete, pa gen kanpe. Sa k pase nou la, nou menm ti Ayisyen? M pa konprann. Nou pa ka viv nan peyi sa, menn. Nou pa ka viv nan peyi konsa, frè. Sa k genyen menn? Kidnaping, gang tout kote. Bagay yo di, m ap lage pye m, m pral jwenn Biden frè a. Bon m di w bagay, pa gen kote w ka alèz ke lakay ou non menn. Se vre, men kisa yo ofri nou? Kijan n ap fè viv? Sa n ap manje? N ap viv jan n konn viv. Men ou bay Joe Biden Sendomeng Joe Biden. Non monchè ret lakay ou menn, paske ou sonnen ou ka degaje w menn. Rete ou travay menn, epi kounya la, alò kounya m gen kamyonèt sa la, m pral vann li menn pou m pati. Kounya lè m pati menn, lè m rive lòt bò a se voye m, sa m pral fè kounya la lè se voye m vini? Wè andeyò m te ye, kokoye pa bon, plante pwa l pa bon, mayi a pa bon. M oblije vann tout tè yo, m ta pral Sendomeng, m gon lòt zanmi m di m ann al jwenn Biden pito, m ap lage. Kòm mwen jan w ap pale a pa nan avantaj mwen, m oblije lage w papa. Men, nou menm se Ayisyen, kale zye nou tande. A, m ap lage papa. Kale zye nou. Enben ok menn. Se nèg yo tout nèg tèt tout moun cho nèt wi. Mwen menm, m p ap fè yon pa. Lakay mwen m ap rete, kamyonèt mwen la pou m brase, jan m konnen m fè kòb. M pa pral pran imilyasyon nan men blan menm. Lakay mwen pou m rete. L t ap ede, e pa konsa l t ap ede.